Jodi a la nou nan show Eklik, yon show kote ke nou menm nou reviv ansyen tan nan blag ansanm avèk devinèt. Aswè a la nou gen ansanm avèk nou kòm prezantatè nou Clovenson Jean Baptiste epi nou gen avèk nou yon bèl demwazèl, yon blondè kote ke nou pral prezante, yo pral prezante yo dabò, apre sa kon fini pou ke nou menm nou kapab pase nan show a. Donk, ou menm se? Stéphanie. Stéphanie, e ou menm? Padly. Mat? Padly. Padly. Ok, e show a se kisa l ye? Se reviv ansyen tan nan blag epi devinèt. M panse ke nou chak la, nou te konn viv blag ansanm avèk devinèt, pa vre? Wè. Men avan ke m antre nan show a dirèkteman, m pa konnen kijan ke nou menm n ap viv kanaval Okap la aktyèlman la. M ap kòmanse ansanm avè w. Pou si pou sa, e pa menm jan nan ansyen tan an, men pou lenstan m poko wè anyen. Sa vle di ou pa menm jan ou la non? Menm menm. E ou menm? Kijan w wè kanaval la nan Okap aktyèlman la? Kanaval la nan Okap? Wè. Plen madigra. Donk, se madigra y ap fè nan vil la? Plen madigra. Ok, sa e ou ki di l mwen, e pa mwen papa. Donk, nou pral pase nan show a dirèkteman. Anfèt, nou chak la, nou pral ban m 3 devinèt. Si nou pa konnen, mwen menm m ap ban nou. Konsa tou, nou ka fè antremele. Sa vle di ou ka ban m, m ka ba w, eksetera. Men m swete ke nou pa kole m, mwen menm tou m swete ke mwen kole nou, pa vre? N ap kòmanse ansanm avèk les femmes d'abord, comme on dit. N ap koute w. Dakò. Pou 1, woumou fouye tè di. Ou konnen blag, ou konnen devinèt sa? Woumou fou. Woumou fouye tè di. M pran pwa. Woumou sa ou konn ap bay tè a. Enhen. Li fouye tèt di. Woumou fouye tèt di. Ah non, m pa konnen, m pran pwa. Nen kochon. Lè l ap raboure tè a. Nen an fè konsa, l ap fouye tè a, l ap manje. Woumou fouye tèt di. Mèsi, mèsi. W ap mennen 1-0, w ap mennen 1-0. Ann pase a ou kounya. Ann pase a ou. Ki devinèt ke w ap ba li? Manman m gen 3 pitit. Vòlè antre nan kay la. Yonn fann, yonn antre nan tè e yonn kanpe di konsa si w kapab vin pran m. Ay! Yo fin kole m jodi a, yo fin kole m. Sa m pa konnen pi rèd, m pran pwa. Pete, pipi, twalèt. Mèsi. Mèsi. Nou mèt kalme la. Kounye a la se tou pa m. Bon m ban nou, bon m ban nou, bon m ban nou. Yon chofè ka prale Wanament, lè chofè a rive Fòlibète tout, ki kote chofè a ye? Yon chofè ka prale Wanament, lè li rive Fòlibète, ki kote chofè a ye? Li nan peyi a. Non. Pa konnen. Donk ou pran pwa. M pran pwa. Chofè a dèyè volan. 1 a 1. M ap pase a ou kounye a. Kisa ou kase ou pa ka kenbe? Kisa ou kase ou pa ka kenbe? Wi, ou kase ou pa ka kenbe. Men w. Ou kase men w, w ap kenbe men w, bon, w ap gen venn nan men an, l ap kenbe kanmenm. Ou kase ou pa ka kenbe. M bwè. Yon grenn ze. Ou kase ze a, ou pa ka kenbe l. Sa vle di 1 a 1. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ban m pa w la, ban m pa w la, ban m pa w la kounye a. Yo mode m nan pye, m bay san nan tèt. Talè, gen lè tout sa. Men li byen, wi, men li byen. Yo mode m nan pye, m bay san nan tèt. M pran pwa. Sigarèt. Sigarèt. Ah. Oh, Dios mío. Ann ale pou ou. Ann ale pou ou. M se espwa tout yon jenès. Y ap tann mwen chak jou, yo voye m pou demen lòt jou. Sa m ye. Demen? Ah! Ah! Ah, yes! Ok, bon. Ou kapab di nou mèsi paske nou te aksepte patisipe nan show a. E donk, n ap dirèkteman pase nan seyans foto a. Nou chak la pral benefisye yon grenn foto. M swete ke sa ap itil. Donk, mèsi paske nou menm nou te patisipe nan show a.